kòman nou ye mes amours? So, jodi a m pote yon lòt ti videyo pou nou, se manje bebe. Mwen gen konbyen jou la m pa poste videyo pou nou, se pa kòmsi ke mwen lage chèn nan, nou gentan konn rezon an deja, ok? Brèf, m ap pote anpil kèk videyo manje bebe pou nou, paske kounya la mwen chanje Alisha e fason ke mwen ba li manje. Mwen gen pwa sa ki rele lenteja, Chili e Ayiti, yo konn rele yo ti pwa sinistre oubyen ti pwa plat. Epi USA, bean kisasa, beans kisasa, m pa konn kòman li rele an USA, paske m pa raple m non an. Teliz te ban m non an, men mwen bliye non an, ok guys. So, e pwa sa li gen anpil vitamin pou timoun yo, guys, ok. Nou wè mwen pran yon ti jèbè, paske se yon pwa ki gonfle tou, epi se pou Alisha m ap fè l, paske jodi a m p ap manje ladan li. Guys, men ni. Sa ke m pral fè, m pral, sa e dlo kòmsi ke m pral mete li fè yon ti tranpe. M ap mete dlo a. Ok, se yon pwa ki gonfle, m ap kite l fè yon bon ti tan ap tranpe. Epi apre sa la, m pral jis vide sa nan yon paswa, epi m ap pase, m ap fè yon ti lave l. Pa bliye guys pou like, pa bliye pou kòmante, epi gade tout videyo a pou pa rate anyen, koz m ap aplike lòt bagay ladan li toujou guys, ok? Mete pwa a nan sa, pou li kapab tranpe. M ap kite li byen tranpe, epi etan sa, m pral fè lòt bagay ke mwen genyen pou mwen fè. Epi m ap retounen ankò pou m kapab wè kisa ke m ap aplike la ladan li pou Alisha kapab manje. Ok guys, so se dlo a mwen gentan mete nan dife an. E sa se pwa a, n ap wè, yeah, li vrèman li vin plis. M ap vide pwa a. Dlo m te tranpe a, ou pa bezwen jete l, jete l. Paske li gen vitamin la, se vitamin pwa li ye. Ok. Ok, mwen gen yon grenn lay avèk yon ti moso piman dous. M mete lay la avèk tout po. Men wè m si w gen lay vyolè, se ankò mye, ok? Se lay blanch sa mwen genyen. E kòm m kòmanse ba li lay kounye a, lè m al mache, m ap achte yon ti lay vyolè pou li. M ap mete l bouyi ansanm avèk grenn lay sa. Epi lè li prèske kuit, m ap mete piman dous lan, paske pou m pa vle kòmsi pou piman dous lan kuit twòp, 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 twòp. Epi lè li prèske kuit tou, m ap ajoute lòt engredyan tou. Rete gade videyo a pou pa rate anyen nan sa ke m pa mete nan manje bebe a, guys. M ap jis pral kouvri li la pou l kapab byen bouyi, pou l kapab kuit. Epi n ap wè aprè. Ok guys, so kòm anpil nan nou menm ke nou konnen pwa sa, ok? So jan ke mwen di nou an, nou menm Ayisyen nou rele li ti pwa plat oubyen pwa sinistre. Se yon pwa ke moun Ayiti vrèman yo inyore, yo toujou kòmsi si w ap kuit pwa sa, yo di ke pwa sa se yon pwa malerèz, tou sa. E m byen kwè, oh, an anglè m byen kwè se lentil beans, m pa konnen si m byen di l. So, li vrèman bon, li gen koulè vèt ladan li tou, epi gen koulè ki jòn ladan li. Men nou menm Ayiti nou plis itilize premye koulè ke nou te wè a. Men se yon pwa ki vrèman gen anpil vitamin. Tankou mwen menm m ka fè, m pa janm pase yon mwa san ke mwen pa manje pwa sa, paske li vrèman li gen anpil kalori pou kò a. Epi tou menm si w moun ki ap fè dayèt tou, pwa sa li vrèman bon, kapab manje li kòmsi avèk anpil tankou legim, bagay sa yo, k ap vrèman ede w. Sa e lòt koulè ki gen an guys. Kounye a la guys, manje a gentan fin bagay, kounye a nou pral gade pou nou wè kòman m ap mete lòt bagay yo ladan l guys. So, kounye a la, li vrèman li prèske kwit. M pa janm kouvri li nèt paske l ap fè dlo sou recho an. E, jodi a se samdi li ye, si w gade videyo m nan, w ap gentan konprann. Sa se bagay m pral mete ladan li. M ap mete kawòt bouyi ladan. Ou ka pa mete kawòt, ok? Men mwen wè li prèske kwit. Mwen koule li dlo yon sèl fwa. Dlo cho mwen mete ladan, ok? So, m ap mete kawòt yo. M ap lage piman m nan konsa ladan. Epi, mwen gen joumou sa. Se pa fòseman pou mete joumou, ok? Kòm mwen menm se sèlman pwa e li menm m ap ba li, m p ap gen lòt bagay. M ap mete yon ti joumou ladan. Ok, m mete 3 ti kal joumou sa. Bon, mete 4 ti kal joumou. Kounye a mwen pral kouvri li pou l kapab kwit. Epi lè li kwit, n ap wè sa ke m ap fè ansanm avè l. Ok, so la li kwit. E n ap wè kòmsi ke m pa kite li avèk anpil dlo. M panse ke n ap kapab wè. Ok. E kounye a la, m ap kite li pou li kapab yon ti jan frèt avan ke menm mwen blende l. Epi n ap wè tout bagay yo nèt, guys, ok? Nou wè, kòm nou te wè, la li vrèman li frèt. Nou wè li pa gen anpil dlo paske mwen pa vrèman, m pa bezwen dlo an. Se jis kòmsi se yon sòs pwa ki sipoze vrèman ki pou epè. Sa m pral fè la, m ap vide li nan blendè m nan. Ok. Ala, mwen pral blende li, n ap wè apre, guys. Li fin blende avèk anpil, anpil, anpil prekosyon. Kounya, m ap vide li nan paswa sa. Ok. M pral byen netwaye blendè a, pou m kapab retire tout nèt pa andedan li. Wè. Se li byen nan paswa. Li sipoze vrèman epè. Ok. Ok, so li rete sèlman sa. Ok, sa se pay lan li ye. Li vrèman santi bon akoz piman dous la avèk lay lan. Li vrèman santi bon. Sa m pral jete li. M ap ba li yon dezyèm pase ankò pou m retire tout ti tèt ki pase yo. Ala guys, m ap mete li nan menm sa l te bouyi a. Nou wè kòman l ye. Li konsa. Yon ti kal bè sopole, ok? Sopole. M ap kite li pou l kapab ap yon ti dife ki pa twò, twò, twò wo. Epi wè m bezwen mete sèl paske bè an gen sèl ladan, ok? Wè. M ap kite li fon. So la, manje a gentan frèt, ok? E mwen fin kite bè a yon ti jan byen kwit ladan. Kounye a m pral mete li nan veso. E m pa ba li manje sa tankou nan aprè midi non. Konnen se pwa li ye. M ba li l tankou nan maten. Kounye a la guys, m ap mete li nan menm ti bokal jèbè yo. Epi m ap prepare yon lòt manje pou li pou m ba li lè aprè midi koz m ba l manje 2 fwa pa jou, ok? Paske nou konnen lèt la pa vrèman fè anpil bagay lè yo rive nan, kòmsi anpil bagay pou lè yo rive nan moman sa yo. Kounye a m pral mete yo nan balan guys, nou wè kòman li sòti. Men mwen menm tou, m ap pran yon kiyè, ok? So, vrèman, vrèman, vrèman gou. Piman ansanm avèk lay lan ba li yon bon gou. Eseye fè l pou timoun ou. Ok, men fòk timoun nan genyen e plis ke 6 mwa m te kapab di oubyen 6 mwa paske e nou konnen pwa sa yo, yo konn gonfle timoun dèfwa. Brèf, se konsa li sòti guys. Mwen 3 ti bokal jèbè konsa. Sa vle di youn pou lendi, youn pou madi, youn pou mèkredi. Epi nan menm mèkredi ankò m ap prepare manje pou li. E m ap jis met yon ti lwil ladan l pou li. Lè m yon ti lwil kòmsi tou lè m ap ba li l. Ok, li ban mwen 3 sa. Mèkredi m ap fè. Mèkredi m ap fè pou jedi, vandredi, samdi. Epi samdi m ap fè pou di. M ap mete li la. Pa bliye guys pou like, pou kòmante, epi pou share tout sa pou mwen. M ap pote plis lòt videyo manje bebe pou nou. Kòm kounya la m pa bay Alisha vrèman manje ki twò blende. Kòm sa se yon pwa li ye ki fè ke mwen fè li konsa guys, ok. Epi sa se pou mwen, pou mwen kapab manje tou. Fò m manje mwen menm. So, bye bye guys. Enjoy!